Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a la nou pote yon bon nouvèl pou ou kote ke nou gen yon videyo ki sòti sou Fednaelle. Mwen menm nan ka sa a, sa m ka di ke kote ke yon paj Facebook kote ke nou pa rive fin idantifye li byen ki arive lage yon foto Fednaelle, kote ke yon screenshot kote ke Fednaelle kouche toutouni. Men mwen menm mwen se fanatik Fednaelle, please m pap dispite di se pa Fednaelle paske se menm look sa ki nan tèt atis nou an e se sa vle di ke se atis nou an vrèman vre medam e mesye. Mwen menm m pa konn si se yon foto kolaj but mwen menm tèt mwen an se tèt atis mwen an, atis mwen konnen an ki se Fednaelle François. Men kisa ki genyen? Poukisa nou oblije detwi yon moun? Poukisa nou oblije pran non moun nan pou nou fè buzz? Tandiske nou konnen moun nan gen 2 timoun, aprè sa k te fin rive Fednaelle nan semèn, nan mwa, nan ane pase a la, kote ke papa yo te vin arive separe ansanm avèk li, anpil bri te fèt sou rezo, nou menm tou, nou pa sipoze ap gache vizaj moun nan konsa. Paske ke moun nan li menm li gen vi pa l deyò sa l ap fè a. Poukisa nou oblije ap pran non moun nan pou nou fè hit, pou nou fè buzz? Fedna gen 2 timoun, se vre yo piti. Yeah, moun nan ka fè sèks ansanm avèk mennaj li, l fè video, kisa ki gen nan sa? Pito nou kite se te mennaj la ki te lage l, li menm ki te pou konnen ke mwen se yon star, wi tout moun konnen m, mwen popilè, mwen pa pral fè nenpòt bagay, m pa pral fè gason konfyans pou m fè nenpòt bagay, se vre. Ou pa marye ansanm avèk Lion, e menm ke w te marye avèk Lion, gen de nèg ou konn fin marye ansanm avèk yo, ke moun sa li menm li pat janm bezwen w vrèman vre, whatever, ou gen dwa marye avè l, li bay ou nan dyab. Gason pa janm renmen fi vrèman vre, se sa k fè ou pa pran chans fè nenpòt bagay ansanm avèk yon nèg, ok, paske ou gen 2 timoun w ap elve, youn pa pitit Lion, epi nan kondisyon w te kite ansanm avèk papa pitit ou, kote ke non w te gentan sal deja, yo, m ap pale la, m santi san m ap tresayi, paske mwen menm, mwen menm, m vle pou nou bay Fednaelle lapè, bay Fednaelle lapè please, Fednaelle pa, ooh Jezi. Fò nou aprann gen pitye nou menm ayisyen, kijan nou fè ye konsa? Moun nou ka imajine nou, moun nan li menm, li ap travay, se travay Fednaelle travay, poukisa nou oblije ap bezwen fè it sou li? Si nou bezwen fè it tou, nou travay tou. Mwen menm ou pa wè m te konn pran videyo Le Secret, pale sou li, fè ti bout videyo pale sou li, yo pa aksepte, yo delete videyo, m kanpe dja, m pa fè sa ankò. Sa k fè sa? Paske yo pa aksepte, si yo te aksepte, yo pa t ap janm fè sa. Epi moun nan li menm li gen yon vi mezanmi, m ap mande nou please, respekte lavi moun, respekte vi yon jèn fi. Lè w pran imaj li ou pibliye l konsa, poukisa? Hein? Dieu merci se pa videyo a li lage paske jan misye fè a se yon videyo li ye. Mwen menm, atis mwen an ap plede kote ke Fednaelle ekri misye pou l di misye retire l, si l pa retire l, li ba l kèlke minit pou l retire l sinon l ap delete paj la. Misye li menm li joure Fednaelle medam e mesye, rete la w al wè tout screenshot yo aprè kote ke misye joure Fednaelle, li di Fednaelle gyèt manman l li mèt fè delete li. Paske sa misye fè a li kanpe dèyè l e li kwè nan sa l fè a, se sa k fè li fè l. Men ou menm tou Fednaelle m ba w tò, ok. M ba w tò. Ou menm ki fanatik Fednaelle k ap tande la, gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann sa m ap di a. M ba w tò. Sa k rezon ki fè m ba w tò, se paske ou se yon atis. Atis pa fè nenpòt bagay, ok. Ou menm avèk Lion nou 2 atis. M pa wè Lion nan videyo a, men ou di se ansanm avèk Lion ke ou t al fè krèy. Menm ke ou t al fè krèy, sa pa gade m, paske kò w pou ou, kò Lion pou li. Men moun sa a tou, sa pa gade w, poukisa ou oblije ap fouye bèk ou nan koze tifi a? Tifi a li menm li gen vi pa l. Kiyès ki pa ta renmen enjoy lavi yo? Kite tifi a an repo. Se pa chak semèn pou n ap ba l yon strès. Pandansetan l gen 2 timoun ki pa gen, ki pa, papa, kote ke papa yo pa kanpe ansanm avèk li, ki ansanm avèk li, pou l ap pran swen, l ap travay di. Lè l ta resi gen yon ti tan pou l repoze a, mezanmi, nou fè lespri tifi a pa ka repoze. Tout jounen se Fednaelle François, tout jounen se Fednaelle François. C'est quoi ça? Kisa nou gen ansanm avèk tifi a? Nou kapab di mwen, please? Yo, nou better sispann ansanm avèk sa n ap fè a. Nou pa ka ap pran ti foto tifi a pou n ap pibliye l nan tout kote. Mwen menm, sa k fè m pa mete foto a, m pase l voup, paske pou nou pa di ke se manti m ap bay. M ap swete, m ap mande jennonm sa please, pa lage videyo a pou l pa pran lari. Ok, ou gen videyo a, ou fin fè yon bèl hit ansanm avèk, pardon guys. M pale anpil, se paske se sa k fè sa pase, eskize m guys. Men ou pa sipoze ap fè moun nan jan de bagay sa yo. Imajine w lè w pran yon jèn fi ki gentan tout sosyete a konnen l, kisa w panse w ka fè? Ou pa ka detwi Fednaelle ansanm avèk sa. Si se peye yo peye w, yo voye l ba ou, yo peye w, pa vre? Ebyen yo pa ka detwi Fednaelle ansanm avèk li. Paske Fednaelle gen yon bann fanatik fidèl. Si nou la fanatik Fednaelle yo kòmante. Si nou fidèl kòmante cheri doudou ok sa se slogan m cheri doudou depi w rive nan pati sa kòmante cheri doudou ok Fednaelle se yon atis li ye nou tout nèt konnen Fednaelle gen yon bann fanatik malad dèyè l fanatik Fednaelle yo pa renmen Fednaelle pou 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 Fednaelle yo renmen Fednaelle an antye se sak fè yo mèt te jwenn Fednaelle te touye yon moun yap still ap plede pou li whatever oubyen tou sa se screenshot mezanmi. Kote Fednaelle tap joure jenòm nan. Li di konsa, NB promo, ou bezwen fè chanèl ou mechan pa vre? Ou bezwen fè chanèl ou mache l tap di. Pa vre men pa sal non imaj Fednaelle. Mwen ekri w se pa paske se pa paske sa w fè a rive sou mwen non, paske Fednaelle pa nan nivo sa. Men se paske mwen gen pitit epi gen fa E vre mezanmi gen pitit epi gen fanatik yo kap mandem si se mwen pandan gen anpil ki wè kolaj ou a mwen ekriw ou jourem wow ou fè kolaj ak fotom jis pou ka fè it men sa li ekri li ekri ti gason an mezanmi li ekri ti gason di ti gason li bal kelke minit poul retire ti gason di langyèt manman ou mèt dilèt li respè figi nou la si gen moun serye nou tout nèt se moun serye kap gade video sa. Al delete li map tann ou lè fini li ri. Sa vle di ke li kanpe dan bang dèyè sa l fè a pa gen yon moun ki ka fè l delete li e li kwè nan sa l fè a ke li fè l ak bon konsyans li. Sa vle di m pa konn si se peye yo peye l, si se it li bezwen, ebyen mon chéri, silvouplè map mande w delete pòs la ok, delete pòs la oubyen tou Ou gen dwa pa di post la paske pa gen anyen ki dekri vrèman vre se Fednaelle men look la se Fednaelle ok tèt la se tèt Fednaelle mwen ta twouve sa ou vrèman fò map baw sa si se sa Fednaelle di a vrèman vre se yon kolaj ou fè sa se kòmantè atis fanatik yo ap fè si se sa vrèman vre yo di a sa Fednaelle di a se yon foto kolaj ou fè ou vrèman fò felisitasyon paske m pa kwè yon kolaj te ka fèt sòti byen konsa sa se vrèman Fednaelle ke li ye. Sa se Fednaelle ke li ye men pa wè rezon pou video a pran lari paske moun nan li gen vil pa bliye dèyè rezo sosyo moun nan gen yon lòt vi lap mennen ok nou ka konnen ke Fednaelle pa yon sen pa gen moun ki sen tout moun pran plezi yo tout moun fè afè yo why why eske se nan fim pòno ou wèl ou pa wèl nan fim pòno kisa ki te gen nan sa moun ki voye video a ba ou a just di moun nan ou pap fè sa sa ka koute lanmò ok. Ebyen cheri m yo, si nou twouve m byen pale, mèsi. Si nou twouve m pa byen pale tou, mèsi paske m konnen gen anpil nan nou ki pap bezwen pran sans bagay la, ki pral joure m. Bon, nou mèt joure, paske Fednaelle pa atis pa nou sèlman, li se atis pa mwen tou. Ok cheri m yo, se la n ap mete fen ansanm avèk videyo a. M ap fè w konnen ke pase al gade Ti Sentaniz Òfelin, se yon bèl feyton, li tris anpil. Si w pa gen kè w pap ka gade feyton sa, li sou epizòd 2, kote ke feyton sa sou epizòd 2, epizòd 3 ap sòti nan semèn nan. Si w rive, si w rive anba kòm, anba kòmantè feyton an, m ap kite link lan pou ou nan videyo, anba kòmantè, nan videyo sa a, ok. Nan kòmantè a premye vide, mesaj ou wè k ekri a, premye kòmantè k ekri a, m ap epengle l, w ap klike sou ti ekriti ble a, w ap kapab jwenn Ti Sentaniz Òfelin epizòd 2. Si w vle fini, w a gade Epizòd 1 an. Ebyen cheri m yo map se sa m tap anonse nou son bèl feyton al gadel enjoy fanatik Fednaelle yo rete fèm paske nou kwè nan Fednaelle e Fednaelle kwè nan nou tou mèsi.